Bienvenue sur la chaîne Aïviasi TV, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, nous allons te parler de l'intelligence artificielle et faire le point sur ChatGPT, ce fameux logiciel qui fait du buzz sur la toile. Comme tu peux remarquer dans l'énoncé de notre vidéo, ChatGPT plus intelligence artificielle, grosse opportunité. Investir dans ces projets et sortez gagnant. Ben, si ça t'intéresse investir dans des projets AI, ne quitte pas, car nous allons te faire part de quelques-uns, les mieux classés d'ailleurs. Si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye ou sou Ayiversity TV. Ayiversity TV se pa yon senp chanèl YouTube, se tout yon pwojè kote ke nou pale w de Metaverse, Blockchain, Web 3.0, NFT, Trading, Stock Market, e nou montre w kòman pou w envèsti nan tout kategori sa yo. Donk, si w ta renmen gen plis detay e dikou konnen kijan pou w envèsti e tire pwofi nan chak kategori sa yo, rete gade videyo sa jiska lafen. Si w bezwen vin sou ChatGPT, w ap ale sou Google pou w ekri openai.com/blog/chatgpt/. Epi l ap mennen w sou sit sa. Mesye, nou sou kont ChatGPT mwen. Mwen mande ChatGPT èske l kapab ede m rezoud yon pwoblèm kripto pèdi nan yon wallet. La, ChatGPT di nou se langaj entèlijans atifisyèl ke yo itilize, modèl pa yo pa abilite pou kapab ede w rezoud pwoblèm fon yo ke w pèdi nan yon kripto. E yo bay sijesyon yon kote ke yo di, si w gen fon w ki pèdi nan yon crypto wallet, vo mye ke w al twouve yon provider epi w ale nan website kote w te kreye kont lan, epi ou pote plent, ou yo ba w rekòmandasyon, epi yo ba w etap yo, ou kapab jwenn recovery phrase la, epi ou kapab regen aksè a fon yo ke w te pèdi. Sinon, yo di ou kapab pèdi fon sa yo ajamè. Si w ta renmen wè bèl kreyasyon ke ou kapab fè sou ChatGPT, w ap rive la kote yo di Research, ou klike sou Research, epi w ap wè tout bèl kreyasyon ke ou kapab fè. W ap fè rechèch nan tout domèn e ede w pèfeksyone. E nou kapab di w ke se yon lojisyèl ki an esè toujou. Donk, otan de fwa ke moun ap itilize l, y ap poze kesyon, y ap dekouvri tout pwoblèm ki genyen, epi devlopè yo ap tou konnen kòman pou yo chèche pou yo rezoud pwoblèm sa yo. Kisa ChatGPT a vle di menm? Nan ChatGPT, nou wè chat, ki siyifi dyalòg, konvèsasyon. Epi nou wè GPT. GPT a vle di Generative Pre-trained Transformer. Donk se G pou Generative, P pou Pre-trained, epi T pou Transformer. Lè n ap gade sou bèl slide sa, n ap wè ke ChatGPT se yon lojisyèl ki kòmanse kreye depi an 2015 pa yon sosyete ki espesyalize l nan entèlijans atifisyèl ki rele OpenAI. Epi nou jwenn entèlijans sa ki toujou mye plase, ki toujou byen pozisyone l, Elon Musk, ki an kowoperasyon avèk sosyete sa ki dèyè pwojè sa. Donk, nou wè ChatGPT est un prototype d'agent conversationnel lancé en novembre 2022 par OpenAI, une société co-créée par Elon Musk en 2015 et valorisée à 29 milliards de dollars américains en 2023. Si n byen konprann, nèg yo kòmanse kreye pwojè sa depi an 2015, arive pou jounen jodi a la, pwojè a gentan vo 29 milya de dola ameriken. Ki moun ki jeyan gason sa ki rele Elon Musk la? Elon Musk, vrè non l se Elon Reeve Musk, li fèt 28 jen 1971 a Pretoria an Afrik di Sid. Misye se yon antreprenè, chèf dantrepriz, epi se yon milyadè sid-afrikèn, epi li gen nasyonalite amerikèn e kanadyèn. N ap felisite gran toyan sa, misye toujou byen pozisyone l nan tout bèl pwojè yo pou l byen pase. Selon sa nou panse, gwo zotobre sa ki rele Elon Musk la ta sipoze reprann plas li kòm pi gran milyadè nan mond lan. Si n ap gade yon etid konparatif a pwojè sa ke misye asosye ladan l lan, chat sa montre nou aklè ke pwojè sa ke misye asosye ladan l lan pral fè mouch nan yon tan rekò. Paske konparativman a lòt pwojè ki te fenk soti, yo menm yo reyisi 1 milyon ditilizatè an sèlman 5 jou. ChatGPT fè 1 milyon itilizatè nan sèlman 5 jou, iPhone fè l nan 74 jou, Instagram fè l nan 2 mwa edmi, Spotify fè l nan 5 mwa, Facebook fè l nan 10 mwa, Airbnb fè l nan 2 zan edmi, epi nou genyen Netflix ki fè l nan 3 zan edmi. Donk, nou kapab wè potansyèl entèlijans atifisyèl la ansanm avèk ChatGPT, kote ke nèg yo pral byen pase. Donk, se sa k fè nenpòt moun ki envèsti nan yon pwojè ki gen rapò avèk entèlijans atifisyèl, nan 5, 10 an ou ta sipoze byen pase. An pasan, n ap di w si w renmen sa k ap fèt la, abòne toutswit, pataje e kite yon kòmantè pou nou, nou t ap trè byen kontan. Tablo sa a montre nou chif dafè jenere pa lentèlijans atifisyèl dans le monde an milya de dola. An 2016, chif dafè entèlijans atifisyèl te 3,2 milya. Donk, an 2017, nou wè li monte de 4,8 milya. An 2018, se 7,3 milya. An 2019, se 11,3 milya. An 2020, se 17,3 milya. Donk, sa ne fait que monter. An 2024, l ap 71 milya. An 2025, l ap 89,8 milya dola. Sa demontre nou ke nenpòt moun ki envèsti nan yon pwojè serye ki gen rapò ak entèlijans atifisyèl, ou tann 5, 10 an, ou pa ka pa soti ganyan. Nou sou CoinGecko, si w ta renmen konnen kijan pou chèche pwojè ki atoze a entèlijans atifisyèl ou nenpòt ki lòt kategori, w ap vini la, ou klike sou kategori. Lè w fin klike sou kategori, w ap depliye jiskaske ou rive nan entèlijans atifisyèl. Pi w ap jwenn tout pwojè kripto ki atoze a entèlijans atifisyèl. Si w ap gade la, jounen jodi a tout an vè nèt. Yon pwojè tankou Singularity Net, Fetch AI, Artificial Liquid Intelligence, Ocean Protocol, Numeraire, Singularity DAO, yon pakèt, tout se pwojè ki adoze a entèlijans atifisyèl. Sou CoinMarketCap, ou prale la pou chèche kategori, ou klike sou kategori, epi ou chwazi Big Data AI, epi l ap mennen w nan paj sa. Si n ap gade la, se tout pwojè kripto ki adoze a entèlijans atifisyèl. The Graph, Singularity Network. Epi si nou fon desann pi ba, n ap wè menm Step App, ki se yon pwojè Move to Earn, li adoze a entèlijans atifisyèl. Mentnan, se le moman pou n al pale w de pwojè sa, ki se yon pwojè kripto ki gen rapò avèk entèlijans atifisyèl. Se Bittensor Tao, le futur Bitcoin de l'intelligence artificielle à ne pas rater. Sou sit Bittensor a la, pa bliye Bittensor se yon pwojè kripto ki adoze a entèlijans atifisyèl, ki gen menm kantite supply avèk Bitcoin. Nèg yo konstwi pwojè sa de fason pou l resanble ansanm avèk smart contract Bitcoin nan. Nèg yo gen menm kantite supply, menm max supply, 21 milyon pou 21 milyon. Pou kapab ale nan tutorial la pou aprann e konprann pwojè a. Si w vle vin tounen yon miner, yon moun k ap mine token nan tou, ou kapab vini la, ou aplike, epi ou vin devni yon miner pou Bittensor. La nou sou bittensor.com/network, kote ke nou kapab vini la pou aprann de pwojè a, ou kapab li white paper pwojè a. Donk, se ke nou pa gen tan fè pou ou, men sepandan ou kapab vini la ou li li. N ap mete lyen an an deskripsyon anba videyo a. Ou kapab ale sou paj Twitter, ou kapab ale sou Discord, pou kapab konnen plis de pwojè a. Donk, pa bliye, senbòl token nan se TAO. Epi la, men active neuron. Active neuron yo se kantite minè k ap mine token nan nan moman an. Pa bliye nou te montre w si w bezwen devni minè, ou kapab ale nan bittensor.com entwodiksyon, kote ke i gen kote pou aplike pou vin yon miner. N ap fè yon ti konparezon ant kantite moun k ap mine Bittensor pa rapò a kantite moun k ap mine Bitcoin nan moman an la, l ap lajman depase. Pa egzanp la, nou gen 3798 moun k ap mine Bittensor nan moman an la. Konparativman avèk Bitcoin, kote ke nou gen 1 milyon moun k ap mine l an 2021. Donk, Bitcoin, pa bliye li gen apeprè 12 an depi ke li fonde, e Bittensor anviwon 1 an depi ke l fonde. Jan nou kapab wè l sou Google, an jiyè 2021, te deja gen 1 milyon moun k ap mine Bitcoin. Donk, Bitcoin gen anviwon 12 an e konparativman a Bittensor ki gen anviwon 1 an sèlman, ki gen 3798 moun ki deja ap mine l. Donk, si pwojè Bittensor a kenbe pandan 12 an osi, nou kapab imajine kantite moun ki pral mine l e ki valè ke pwojè sa pral genyen. Pwojè Bittensor a poko deyò, li poko liste nan okenn platfòm. Men sepandan, kominote k ap mine l la, yo gentan monte pwòp exchange pa yo, kote ke yo rele yo Bittensor Exchange. Men se pa bòd pwojè a ki monte exchange sa, se kominote a, moun k ap mine token yo, se yo k monte exchange sa. Kounye la ou sign up, w ap mete email ou, ou kreye yon username, epi ou mete password ou, epi sa w tande a, ou deja nan exchange la. Nou sou exchange Bittensor a. La se kolòn pri yo. La se peryòd de tan depi yo monte exchange la, y ap fè echanj antre yo. Se yon sòt de peer to peer. Gade la, nèg yo demare exchange la depi nan mwa out 2022. Lè sa, token nan te 8 dola. Lè n ap avanse toujou, te rive nan 26 septanm pa egzanp, token nan te gentan 30 dola. 2 novanm pa egzanp, token nan te 31 dola. 16 novanm, li te desann 21 dola. 3 desanm, li desann 20 dola. Le 9 janvye, lè Bitcoin nan kòmanse ponp, li te deja 37 dola. Le 2 fevriye, li deja 71 dola. Pou rive jounen jodi a la, li gentan 105 dola. Nan, nou pral montre w kòman ou kapab achte token nan. Pou achte Taro, fò w genyen yon wallet Polkadot. Epi, fò w genyen yon adrès Bitcoin nan exchange ou, dekwa pou si order a cancel pou yo ka retounen kòb la. Ou prale la nan create buy order. Mete kantite Taro ke ou vle achte, minimòm nan se 10, sa vle di ou pa ka achte pi piti ke 10. N ap mete 10. Epi la a w ap mete ki pri ou vle achte l. Epi w ap mete adrès Taro pou kapab resevwa Taro a lè order a pase. N ap kopye wallet Polkadot nou pou n ap pase wallet Polkadot la. A, w ap mete adrès BTC pa w pou kapab resevwa kòb la si toutfwa order a ta cancel. M ap kopye adrès BTC Binance mwen. Pase adrès BTC Binance mwen la. Epi, create order. Men kantite BTC w ap bezwen pou achte 10 Taro, se 0.04, e w ap voye l nan adrès sa. Men lè w ap voye, w ap voye l yon ti jan pi plis, se jis pou w ka peye frè. Ou ka voye 0.047 pa egzanp. Lè ou ale nan My Order, epi w ap wè tout order yo ke ou plase a. Ta renmen vann Taro tou, w ap vini la, ou klike Create Sell Order. Epi w ap mete kantite Taro w ap vann nan la. W ap mete pri Taro ke w ap vann nan. Epi w ap mete adrès BTC pa w pou moun ki pral achte Taro a pou yo voye BTC a pou ou, paske se an BTC tranzaksyon yo ap fèt. La, w ap mete adrès Taro pa w, sa vle di adrès Polkadot ke w te kreye a, si toutfwa yo ta va cancel oubyen ou ta va cancel order a ke ou p ap vann ankò. Epi w ap fè create. E seriz sou gato, pwojè ki adoze a entèlijans atifisyèl. Deep Brain Chain, DBC, se pa yon konsèy denvèstisman, men sepandan ou kapab vini la sou CoinMarketCap, ou ale sou sit la, ou fè rechèch pa w, ou gade pwojè a, ou gade market cap li, ou gade max supply, circulating supply, all time li, ou fè rechèch soutni sou li, epi ou deside mete yon bagay ladan. Se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Pa bliye like videyo a, abòne, kite yon kòmantè e nou t ap trè byen kontan. A trè byento pou yon lòt videyo. Pa ezite kontakte nou. Lyen Patreon nou an deskripsyon anba videyo a. Si w ta renmen antre an kontak avèk nou, w ap jwenn email Ayiverse an deskripsyon anba videyo a. E si w ta renmen pran coaching ansanm avèk yon pèsonèl nan Ayiverse, w ap jwenn lyen Ayiverse Coaching an deskripsyon anba videyo a. E sa ki pi fasil, ou kapab kite yon kòmantè epi kite email ou, nou menm n ap kontakte ou. Pa ezite abòne, like e pataje videyo a, nou t ap trè byen kontan.